Tou depan de lè nou pral gade videyo sa. Mwen salye tout ansyen abòne yo, tout nouvo abòne nou yo. Mwen salye nou. E m ap mande tou a chak moun ki pral gade videyo sa, m ap mande w pataje l sou Facebook, pataje l sou WhatsApp. E a chak moman ou ba nou, ou pataje l pou nou, ou ba nou yon fòs e ou ede nou avè travay la, paske nou konnen nou pa ka fè travay la pou kont nou. Se fanatik yo k pou ede nou avè travay la, pou travay la mache. E n ap mande tou a chak moun ki pral gade videyo sa a, n ap mande w pa gade l pou kite rès. Gade videyo a jiska lafen pou nou. Ok, nou gen, nou pral pale w de dosye yon vòl ki gen pou l fèt. Men vòl sa a, se ki vòl li ye? Se vòl ki pwograme pou Ayiti, Brezil, Brezil, Ayiti. Vòl sa a, se de moun ki pwograme vòl sa a, se de moun ki te konn fè vòl deja nan ane 2020. E moun sa yo tounen pou yo wè si yo te ka redemare avè vòl yo ankò. Men dat vòl sa yo pwograme a se le 5 pou antre le 6 oktòb 2020 k ap vini la. Se dat sa yo ki pwograme. Ok. Nou t ap byen kontan pou vòl sa yo ta demare ankò. Pase gen anpil Ayisyen k ap soufri anba a. Pase yo pa gen mwayen pou yo ta mete yon viza dominiken. E viza dominiken an tèlman chè. E mwayen an vin anpil nan men yo lè pou yo ta gade pou yo mete viza dominiken epi pou yo achte yon tikè. Monchè, men si vòl la ta fèt Ayiti, ou konnen viza dominiken yo p ap bezwen l. Lè w fin achte yon viza dominiken, fò w jwenn kòb pou peye bis pou antre Repiblik Dominikèn. E viza a chè. Kounye a la, si vwayaj la fèt Ayiti, ou p ap bezwen antre Repiblik Dominikèn. W ap konnen se lakay ou menm w ap vwayaje. Men tèlman lakay nou pa bon, se Repiblik Dominikèn vire tounen pou n al pase. Men vwayaj sa k pwograme, nou pa ta p bezwen viza pou n al Repiblik Dominikèn. Nou konnen Ayisyen parèy nou gen move mantalite e yo konn tout sa pou yo fè pou yo gate vwayaj. Men gate vwayaj la se kisa l ye? Se lè moun nan al fè fo dokiman pou yo parèt avè l pou yo di w yo vin vwayaje. Lè konsa, lè y al verifye pyès la, yo wè se fo dokiman l ye. Kounye a yo bloke w. Pandan yo bloke w, vwayaj la gen tout chans pou l bloke tou. Pase lè w al fè sa, se detounen w al detounen vwayaj la. Li pa ta posib pou fè sa. Fòk nou ta pran tèt nou pou nou konnen sa n ap fè a li pa bon. Se yon detounasyon li ye pou nou menm tou. Men se bagay sa ki fè Ayiti pa janm ka gen vòl. Se anpil fo pyès ki te bay deja, se sa k fè yo te bloke tout vwayaj sa yo. Kounye a jiska mentnan pa janm gen yon vwayaj Ayiti Brezil ki ka fèt. Men se yon peyi nou genyen tou, fò nou panse byen. Si n ap fè sa, fò nou panse sa pa bon. Fò nou plase tèt nou, si nou bezwen vwayaje, fò nou gen yon pyès legal pou nou vwayaje. E vwayaj sa k pral fèt la, se yon vwayaj, se pou moun ki gen pyès valid. Yo p ap pote moun ki gen viza espire, rezidans espire. Vwayaj sa pa pou moun sa yo. E trè pwochènman nou gen pou nou vin pale, n ap vin pale sou zafè vwayaj pou moun e viza espire yo, e rezidans espire yo ki anba. Gen anpil moun k ap soufri anba, ki pa ka vwayaje. E depi vwayaj sa ta fèt, vwayaj la pase an byen, e gen lòt k ap vini answit ankò. Paske yo deside pou yo bay sèvis, menm jan yo t ap bay sèvis deja. Men nou menm tou, fò nou ede yo tou. Fò nou ede yo paske fò nou pa fè sa pou nou pa dwe fè. E si n ap fè sa, sa nou pa dwe fè, lè konsa, vwayaj la p ap byen mache, y a pral kanpe ankò. E m konnen gen anpil moun ki ta prale nan wout Mestik, e moun sa yo depòte yo. Moun sa yo Ayiti, e gen nan yo k rive ki pa menm gen mwayen pou yo ta mete yon viza dominiken pou yo achte biyè pou yo ta antre Brezil ankò. Men, nou menm tou, lè konsa, fò nou ede tèt nou tou. Paske si n ap fè sa, fò nou konnen n pa bon. E nèg yo la, yo dispoze yo byen dispoze pou yo wè si yo ta kenbe avè vwayaj yo, paske se yo di sa, yo di depi vwayaj sa pase an byen, y ap kenbe la, y ap pwograme lòt de swit an swit ankò. Men tou, yo bezwen pou yo pa ta jwenn pyès pwoblèm ki ta detounen vwayaj la. E n ap mande tou avè moun k ap pote anpil bagay. Moun k ap pote anpil bagay, konbyen malèt yo. E fò moun sa yo fè anpil atansyon. Pase depi yo pote anpil malèt, y ap gen nan yo k ap rete, y ap pèdi nan yo. Pase yo pa bezwen anpil moun ki gen anpil bagay. E ni moun k ap pote bay yo, fò nou pa kite pou n ap pran bagay nan men moun pou n ap pote pou nou pa konnen sa l ye. Tout sa yo se yon ide. Ou gen dwa pran yon bagay nan men yon moun, ou pa t konn sa l ye. Bagay sa ka detounen w, li ka fè w pèdi vwayaj ou a tou. E si yon moun di w l ap ba w pote yon bagay, swa moun nan pral tepe bagay la depi devan w, se devan w pou l ta tepe l. E si moun nan te gentan tepe l, w ap oblije fè l ouvè l pou konn sa l ye. Paske w pa sipoze pote yon bagay, se vwayaje w pral vwayaje pou w pa konn sa l ye. Paske bagay sa l ka mennen w lwen. E gen anpil moun sa rive yo deja. Yo pran bagay nan men moun, yo pa konn sa l ye, yo annik pran l. Depi moun nan ba li l, yo pran l, yo pa konn sa l ye. Se lè yo rive èpòt, si yo ouvè bagay la, se lè a yo nan cho. E n ap mande nou pou nou pran tèt nou avè vwayaj sa k pral fèt la. Se yon vwayaj ki pwograme e se yon vwayaj ki bezwen pou yo rele lòt vwayaj dèyè vwayaj la. E pa bliye m di nou vwayaj la pwograme, se le 5 pou antre le 6 oktòb k ap vini la. Se dat sa vwayaj la pwograme. E mesye yo ap travay, y ap travay pou yo wè si vwayaj sa fin fèt. E y ap vin avè lòt dat pou yo ba w ankò. E nou menm n ap travay tou pou nou pote bon nouvèl, bon enfòmasyon. E nou pa vle pale de yon bagay nou pa konnen. E n ap tann e apre n ap vin pale w sou zafè vòl, moun viza espire ki anba yo avè rezidans espire. Apre n ap tounen pou nou vin ba w enfòmasyon sa yo. E nou di mèsi tou a chak moun ki te gade videyo sa, ki te patisipe e ki te pataje l pou nou. Nou di w mèsi. E nou konnen Bondye va beni w. Nou konnen w ap ede nou avè travay la. Paske a chak fwa ou pataje l avè zanmi w, se ede w ede nou. Paske ou pa kite nou mache ak travay la pou kont nou. Paske e nou menm tou nou pa ka fè l pou kont nou. Se ede pou ede nou. E depi w pataje l, Se ede w ede nou. Ok. E nou di w n ap kite w la pou yon lòt fwa, pou yon lòt pwochèn videyo. N ap toujou travay pou nou pote bon enfòmasyon. Tchaw, a la pwochèn.